Bonjou YouTube, bòn ane, kòman nou ye, kòman nou ye? Sa te fè twò ta, m pa t ko fè videyo a, men m pa t santi m kapab. Si ou pa viv avèk pitit ou, ou pa viv avèk pèsòn, depi ou rive sou videyo sa, se kite yon like. Pa kite videyo sa pase, kite yon like. Paske mwen vrèman tris. Mwen vrèman tris paske m pap viv avèk pitit mwen, mwen lwen de pitit mwen, sa fè m anpil, anpil. Alò, sa vle di ke mwen gen anpil tan m pa wè pitit mwen, ni 24 desanm, ni 31 desanm, se te yon jou ki te grav anpil pou mwen, dlo pa t ka seche nan zye m. Si toutfwa ou menm ou pap viv ansanm avèk pitit ou, pa ezite kite yon like avèk nan videyo sa, si w sote sou li tou, pa ezite pataje l. Paske se santiman ke degaje nan videyo sa, se tout sa m ka di, pou m ka di nou bòn ane, pou m ka fè nou konnen ke yon moun ki pap viv avèk pitit ou, kòman sa tris, kòman ke ou gen yon bagay nan kè w, kòman ou santi w lè w pap viv ansanm avèk pitit ou. Mwen te vrèman tris, imajine w ke mwen leve nan kay, timoun ou yon kote, epi ou menm ou yon kote, gwo jou fèt. Se sèl kouche dòmi, epi w ap gade lòt moun ki gen timoun yo, epi w wè kòman sa ye. Ou santi kisa w te ka fè avèk pitit ou, kòman sa tris pou ou. Alò, m te vrèman tris, epi 24 desanm mwen te pase yon move jou, m te kouche la. Donk, avan m pa t konsa, m pa t tèlman konn santi m sèl konsa, men kounye a, m pa konnen, anplis laj ou gen plis, ou gen plis matirite. Alò, kounye a, m santi m vrèman tris, tris pou m èt sèl. Alò, se kòmsa, depi ou pa gen chans nan relasyon, ou pa ka etabli okenn relasyon. Ou pa gen chans ladan l, tout sa w fè toujou soti agoch, ou fè l pran adwat, li soti agoch, ou pran agoch, li soti adwat. Alò, ou pa konnen kisa pou fè. Kòman, m ap mande, èske tout, kesyon mwen nan videyo an, èske tout moun ki lwen de pitit yo, yo santi yo nan detrès, yo santi kè yo ap sere menm jan ansanm avè m, menm jan ke mwen menm mwen santi m ye la, paske jou sa yo pa t bon pou mwen ditou, ditou, ditou. M te panse ke yè, yè, an patikilye yè, m vire, m vin nan kizin nan la, epi m gade la, epi m santi m pa byen. M al fè bò lòt bò, m santi m pa byen, epi m rantre m kouche, epi m ap priye Bondye pou m di Bondye kòman m pa ka fè viv konsa, m pa kapab, paske m santi m pa kapab ankò, ni ankò, ni ankò, m pa kapab. Alò, se te yon jou ki te vrèman tris pou mwen. Ki te vrèman tris pou mwen. Epi, ou ka gen yon timoun yon kote, timoun nan lakay yon moun, timoun nan pa gen bon konprann, li pa konnen pou l rele w, epi tou ni moun nan, timoun nan lakay li an tou, p ap di timoun nan konsa, rele manman w, mande manman w kòman l ye, ou rele yo, ou pa ka jwenn yo nan telefòn. M pa bezwen di w si w ta gen yon timoun lwen de ou menm, ou pa wè timoun nan, ou rele timoun nan nan telefòn, epi ou pa jwenn timoun nan, kòman w t ap santi, ki kòman w t ap, ou menm ki manman, ou menm ki yon manman, ki kòman w t ap santi w nan jou sa, gwo jou fèt, ou wè, si w te la avèk pitit ou, kòman w t ap fè l, kijan w t ap selebre jou sa, ansanm avèk pitit ou. Alò, pitit ou a rive lwen, ou pa ka wè pitit ou, pitit ou byen lwen, ou pa ka wè l. Menm si w pa t wè l, ou te ka tande l, paske m wè gen lòt moun ki gen timoun, yo pa ansanm avèk timoun nan, men yo tankou yo konekte avèk timoun nan, tankou ke timoun nan te la ansanm avè yo. Alò, se pa t chans pa m pou sa te rive pou mwen. Epi, moun nan ki genyen timoun nan, epi li genyen timoun nan, tankou se yon timoun li genyen, li kidnape yon kote, li pa konnen pou l moutre timoun nan. Gon seri de bagay, lè timoun piti, timoun nan pa gen lespri, se paran, se moun k ap leve l lan pou mete sa yo nan tèt li. Li p ap konnen, sa vle di ke si moun kote l rete a pa di l, bon, gade, jodi an se fèt, fòk ou rele manman w pou salye manman w, timoun nan pa bezwen konn anyen. Se pou timoun nan tout jou se jou, li pa bezwen konnen si te gon jou espesyal pou manman l, si te gon jou espesyal pou fanmi l, li pa bezwen konnen. Osito ke l leve kote l leve a, yo ba li manje, l manje, epi li pa konnen. Men si timoun nan leve nan kote, nan fanmi moun kote l leve, moun konekte, moun konekte, moun toujou ap pale, moun yo toujou gen konvèsasyon yonn avèk lòt, alò sa ap vrèman fasil pou timoun nan kapab pran menm fason moun yo, menm jan moun yo ye an, se konsa m panse ke l ap ye tou. Sa te vrèman fè m tris anpil, anpil, paske jou sa te di pou mwen. Imajine w, premye janvye, kizin ou rete konsa, ou sonje si w te gen timoun nan, t ap ba w kèk tap, ou t ap kouri dèyè yo, ou t ap di, fè sa, fè sa, timoun sa, ou t ap fè brile. Lè fè minwi sa, e pa ti bri ou t ap gen lakay ou. E menm ke manman yo di konsa, o timoun yo anmède m, timoun yo deranje m, manti, se pa janm vre, paske jou ou deja manman deja, w ap toujou manke pitit ou. Jou ou deja papa deja, w ap toujou manke pitit ou. Si w se yon papa, ou lwen pitit ou, ou lwen fanmi w, m santi ke w ap santi w menm jan m te ye yè swa a, menm jan m te ye 25 la, menm jan m te ye 24 la, m panse ke w ap santi menm bagay ansanm, paske depi ou gen yon zantray patènèl, matènèl, alò w ap toujou santi menm bagay la ansanm avè m. Si w santi menm bagay sa ansanm avè m, pa bliye abòne, kite yon like, kite yon abòne pou mwen, pataje l, envite yon zanmi, envite yon fanmi, kite yon mo dankourajman pou mwen, paske yon jou Bondye ka fè m viv an fanmi, yon jou Bondye ka mete yon moun sou wout mwen. Alò, kòm etan done ke m pa gen chans nan relasyon pou m ta gen, m ta toujou reve gen yon bon relasyon, m pa gen chans nan relasyon sa, m pa gen chans, gen lè Bondye kreye m pou m viv pou kont mwen, gen lè Bondye kreye m pou m fè ti rès tan m pou kont mwen, alò e pa sa m dezire nan vi m. Si se sa Bondye vle, n ap pran l konsa. E paske m pa kwè chak moun Bondye te ka mete sou wout mwen, se te yon moun pou ki t ap pase, se te yon moun moun, se te yon whatever l te ka mete sou wout mwen. M panse ke Bondye t ap mete yon moun si ke li pa vle ke pou m rete konsa, pou m fè rès vi m konsa, l ap mete yon moun, oh my God, l ap mete yon moun sou wout mwen ki se yon moun ke m ap kapab fè wout la ansanm avè l san bri, san kont. Men m konnen Bondye gran, m rete kwè ke Bondye gran, Bondye gen pou l fè sa pou mwen kanmenm, kanmenm. Se sèl fason sa m santi ke m te ka di nou bòn ane, pou m te kapab libere kè m, sa k sou kè m, sa ki fè m tris. Gwo jodi premye janvye, alò, kizin mwen, anyen. 31 desanm, kay ou tou frèt, ou fin pase yon ti twal mouye ou kouche, ou reziye w konn fè minwi, ou fè yon ti priyè, pa gen legliz, pa gen anyen, pa gen okenn kote pou ale, ou pa gen yon fanmi, ou tankou se yon moun k ap viv nan yon dezè. Men ke m konnen yon sèl bagay, Bondye se yon Bondye ki fidèl, se yon Bondye ki gran, li pa gen anyen l pa ka fè. M espere ane pwochèn ki vini, si Bondye vle, pou Bondye ouvè yon wout pou mwen, pou Bondye retire m nan sa m ye a, pou l mete, pou l retire m kote m ye a, pou l mete m. Daprè mwen menm, mwen toujou gen konfyans nan Bondye. Mwen gen konfyans nan Bondye, mwen kwè pa gen anyen Bondye pa ka fè. Mwen konnen Bondye ap retire depi ane, depi an chavire 2020 an te tou al avèk tout tribilasyon, tout toumant, tout sa ki te ka fè ke m pa ka reyalize rèv ke mwen gen pou m reyalize. Alò se konsa m te pote pou nou. Se jis sa m te vin di nou pou m te ka swete nou yon bòn ane. Paske m pa wè ki lòt fason ankò. Paske m vrèman tris, mwen vrèman tris. Mwen pa gen lòt fason ankò pou m te ka degaje sa ki anndan m yo. Degaje sa ki anndan m yo. Imajine w, m wè yon gwo fi tankou m, pou ap viv nan yon kay tankou se yon moun tankou ki pa gen pèsòn moun, se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ki fasil ditou. Ou viv lwen pitit ou, ou pa pre pitit ou, ou pa lwen okenn fanmi, ou pa gen okenn fanmi. Se pa yon bagay ki di, ki fasil ditou, ditou pou nenpòt e nenpòt. Alò, si w nan menm sitiyasyon avè m, kite yon like, bizou. N ap rewè nan yon lòt videyo, sèl fason sa pou m te ka di w bòn ane. Mwa, bizou.